Nimewo pa w? Ekran se manman dam Pitit mwen. Yo brile pitit la ki mouri aprè a. Alò, Manoucho te òganize yon live pou l te fè moun ede l. Alò, moun ki vle ede l, ede li dan le bezwen, w ap gade kote l ap dòmi an. L ap bay yon seri de nimewo la pou moun ka sipòte l, moun ki ka sipòte l, sipòte l. Koute, fin koute sa k ap fèt la. 88. 12. 12. Si m rele l, m ka jwenn ou ladan l dirèkteman. Wi. 31 69 88 12. Lè m rele w, m ap di w se Manoucho, e toutotan m pa jwenn ou pou m pale nan nimewo a, m p ap bay. M ap ba w yon lòt ankò. M p ap aksepte. Talè, talè. Ban m make non. Ki jan w rele? M ap mete manman dam ki mouri a. Wi. Manman. Dam. M ap ba w yon lòt pou si nimewo, si telefòn nan dichaj. 47. Atan cheri, atan. Sa se yon premye ou ban m la? M te gentan ba w 31. Sa se premye. Yon dezyèm. Dezyèm nan se, atan. Plis 509. Ale. Ban mwen non. 47. 47. 47. 99. 99. 37. 37. 21. Ou pa ban m twòp nimewo la, ou di m 47, 47, 99, 37, 21. Non, non, 47, 99, 37, 21. Atan, atan. 21, pa 31, 21. Madam, ou wè nimewo sa w bay la, depi w wè se yon moun Ayiti k ap rele w sou li, oubyen kèlkonk pa pran pyès apèl, tande. Wi, mèsi. Se ke entènasyonal pou pran sou li, dakò bebe? Sèl entènasyonal, pa pran pyès nimewo Ayiti ou wè k ap rele w. Depi moun nan ekri w sou WhatsApp, bloke l, ok? Ou di m 47? Wi. Aprè sa, 99? Wi. 37 21. 37 21. 21. Wi. Manou, yo pase lan zèl lan, ou wè zèl lan bèl? Bebe a. Gen moun ki pase, poko gen moun ki pase la. E kèlke grenn moun ki pase. M pral site non moun ki pase yo la. Gen Mi Gusto, Mi Guys, tape, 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 tape. M pral site non moun ki pase yo la. Ah, ok, pase nou gen Mi Gusto ki di li zèl. E se si m di nou voye screenshot la ban mwen, timoun. Voye screenshot la ban mwen. Kòmandan, se dam nou t ap pale de li. Nèg tonmtonm, se dam, manman dam yo boule bebe a ki mouri a, se li menm nèg tonmtonm. Yeah. Dizon, m ka kontinye, m ka di yon pawòl an atandan? Nou tande w trè lwen, Se grann ti bebe a nèg tonmtonm. N ap gade si n ka ede l la nèg tonmtonm, m pa konn èske w ap patisipe N ap ede l lan Zelle la. Zelle la se 201 697 12 78. Epi ekri m nan plus 33 644 80 96 62, voye screenshot ou voye Zelle la ban mwen. Bonjou, bonjou, bonjou tout le moun. Hey Sabine, kòman w ye? Nou anfòm wi cheri, nou anfòm. M te vle patisipe, men m gon lòt patisipasyon pou demen si Dye ve. Sa pou m fè? Di m sa pou m fè non mezanmi. Patisipasyon pou demen si Dye ve, si ki kote? And then pou dam ki t ap mande moun pou Sendomeng nan. Hein? Sa se ou konn. Bon mwen m pa konnen, Manou, Manou, m kwè ke apre live sa Manou, Manou, apre live sa Manou, ka gen yon live an fanmi ki fèt tou, antre yo menm lè antèman oubyen kèlkonk yon live an fanmi, e nou kwè ke yo tout pral reyini, ok. E ya Sabine, ou ka divize l an 2. Divize l an 2. Konbyen kòb ou ta pral voye? 100 dola. Voye 50 50. Ale. Voye 50 50? Ya. Yes. Ebyen ok. Talè m ap fè l Manou epi m ap voye screenshot la ba ou cheri. Ok. Ok, m mete m sou mute. Gen Zelle la Sabine? M gen Zelle la my love. Ok, dakò. Ok. Ya. Oh my God. G5, ou t ap di yon bagay, G5. Yeah, monchè, se Telemac la. Bon, m al pran yon stilo pou m ka ekri non moun yo. Hein, sa w di? Ban m poze manmi an kesyon la w pale, ki ka ti gason ap fè? Non, mwen, men sa m ta pral di. Telemac ou wè ki monte la, Telemac pa monte pou tèt ansanm. Ou gentan wè Telemac se, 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 la, Se kraze l ap kraze dam nan. Yeah, l ap imilye dam nan. E ou pa ka, ou pa ka renmen dam nan ke pitit li. Bon, e fè se yon manman k ap pale avè l la tou. L ap vin moutre dam nan kòmsi dam nan pa t itil o, l te vin lage l la depi a 2 zan, se sela, se laba. Pitit li nan men l. Wi, se yo vin reklame kò a. Misye pa ka vin monte la vin fè makak o l ap rikòde l pou l al lage l nan gwoup. Radòt! Radòt manman moun nan, manman moun nan nye, sitou li gen timoun li ladan, èske, èske pitit lan e nan men w yo ye? Jif la talè. Manou m wè pakèt moun nan liy lan. M bezwen konnen èske se zèl la y ap di y ap bay. Èske se zèl la n ap voye guys? Talè ban m pran. M ta renmen fè rotasyon, pran moun anba moute, but si moun nan se pale l vle vin pale, n ap mete l anba. But fòk li, fòk moun nan di se zèl l ap bay. Se patisipe l vle patisipe. Atan, m pral kontwole konbyen kòb nou gen la. Manou Show fè tout bagay li nan règ e disiplin. M se sèl moun ki fè bagay lè m ap fè l la. E pa menm jan a tout show yo nou ye, ok? Lè n ap ede, nou ede. Kiyès ki Miliana e Frè m, eskize, Manou, eskize, ou ka moute. Silvouplè. Manou, Manou, silvouplè. Wi. E silvouplè, ou ka moute Miliana, li se grand sè m, e li bezwen pale ansanm avèk nou, dakò? Grand sè w, talè cheri. Miliana anba live la la? Wi, li anba live la. Atan, atan. E Jizo lage, e Jif la yo fin pale? Mwen m kontan misye pou pale, paske a misye m te bezwen pale. Bernadette. Kiyès se n ap lage pou nou pran la? Lage Rosline fon ti atè pou mwen, Bernadette. Rosline w ap bay yon ti zèl Rosline. Rosline e pa, e pa, e, e, ou potko dwe kite jete jif la, Bernadette 100 dola. Non, bon, kès lage jif la atè non. E Rosline, w ap bay yon ti zèl? Atan, Bernadette 100 dola. Kiyès m gen la? M gade m. Rosline ou la? M mande w anpil eskiz wi. Bonjour. Nou swete pèsòn moun pa mete lòt zèl anba show an. Bonjour. Sèlman zèl Manou an. Pèsòn moun pa mete lòt nimewo zèl anba show a, sèlman zèl Manou an. Tanpri. Bonjour. Ya, m wè yo kolòn m wè. Nou tande mwen silvouplè? Yes, nou tande w, nou tande w, bèl manmi. Ou anvi di nou yon bagay? Èske nou tande m silvouplè? Yes, nou tande w. Èske ou anvi di nou yon bagay? Ok, si tout fwa gen moun ki pa pale, m panse ke sa ke m pral di an, yo sipoze fèmen mikwo yo, paske mwen pase anba live lan, se pou la premyè fwa. E se mwen menm ki se grand sè Eliana ki te rele nan Radio Caraïbes ki t ap pale avan yè ansanm avèk tonton Eliana. Nou tande mwen? N ap tande w. Ok. Manman Eliana ap fè yon bagay la ki pa bon ditou. Pran rezo, Talè cheri, manman Eliana pa fè anyen ki pa bon, se mwen k mande manman Eliana pou l monte sou show. E son demwazèl ki te ki t ap pale nan show a, li di l li se moun bò lakay li, li kote manman an la, manman an t ap kriye, epi m fòse demwazèl la al pase m manman paske m te vle sipòte l. Li pa vin pale mal, li pa vin fè anyen, ou mal kòmanse cheri, ann ale. Non, non, non. Jiska prezan, m pa di anyen ki mal pou di m mal kòmanse, fòk ou tande sa ke m ap di w la. Manman Eliana fè 2 pitit ansanm avèk papa m. Papa m mouri, manman Eliana konnen papa m mouri, papa m nan mòg. Antanke se avèk manman papa m ou te leve, ou pa janm pase nan lanmò a ditou. Eliana vin mouri, ou pran rezo pou ou. Poukisa ou pa rele fanmi an pito? Manou, Manou, e talè madam, talè, talè. Men se kwa le rapò? Fanmi an? Moderatè jere, non, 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 non. Pou le moman n ap pale la, gen bagay nou vrèman pa bezwen konnen de fanmi an. Ok? Nou just pa bezwen konnen sa k pase de fanmi an. Nou konnen, nou pa bezwen konnen kèk bagay de fanmi an. Nou eseye rele manman Eliana pou nou pale ansanm avè li, pou nou konnen kòman, kisa nou kapab fè. Paske nou fè yon pakèt entèvansyon pou nou jwenn mò a Akayè. Si tout fwa ou pa vle kolabore ansanm avèk fanmi an, nou jis bezwen mò a Akayè. Ou pa fè pyès entèvansyon, se depi lè bagay la pase a ou jis moute rezo, mwen menm pèsonèl mwen rele w nan telefòn yè, mwen rele pitit ou nan telefòn pou m pale ansanm avè w, tonton m nan ki an Frans, li rele nou pou l pale ansanm avè nou, nou pa reponn. Sa pa, li pa vrèman konsène live la madam, sa se, nou nan nò ou nan sid la? Si w gon pwoblèm, se jis rejwenn Nou konnen sa, li pa fòseman konsène live lan, m kapab konprann. Men sa ke l ap fè a, li pa bon. Ou fè pitit nan yon fanmi, ou sipoze pale ansanm avèk fanmi an. Dayè, ou marye ansanm avèk yon moun, timoun nan. Ou marye ansanm avèk yon moun, lè pitit ou a, lòt pitit ou a kay grann mwen an, li vin di w konsa pitit la mouri, pitit la mouri, ou di sa pou fè pou li. Ou di sa pou fè pou li l mouri a, tandiske se lajan rezo sosyo w ap defann. Nou te mèt desann mwen wi, men chilè nou jis bezwen pou nou pale ansanm avè w. Letènèl. Madam, w ap mal pale. Ou mal pase, madam. Mal, trè mal pase. Ou wè egri k ap pale la, egri, egri. Manou, tande, tande, Egri k ap pale la, egri, egri. Sa pa ka fè nou pa ede w, cheri. Rete la. Manou, ban m di w bagay. Manou, ban m di w bagay. Nou pa bezwen, moderatè, nou pa bezwen pèsonn moun ki fanmi Telemaque anlè live la ankò. Pa mete, moderatè pa mete anlè live la ankò. Se tak o tak yo pral vin fè, se pale yo pral vin pale avèk madam nan trè mal la. Alò, sa m Jojo, sa m ta pral sigjere, Manou, si w te ka mete zèl la nan ekran paske ou konnen, yo di ènmi an pa janm twò lwen. Non, TikTok pa vle l, TikTok pa vle kite l. Ok, ok. Epi, epi yo di, yo toujou di ènmi an pa janm twò lwen. Fò nou evite tou, menm moun ki fè zak la ka vin voye, ka vin voye zèl la tou, fò nou veye yo. Moun yo egzajere. Pou moun te gen pitit li, pitit li pou l tande l mouri nan kondisyon sa pou l te di kisa pou l fè pou li. Manou, Manou, Manou. Mesye pa pran m pou enbesil, pa gen moun nan lè live la la ki enbesil. Manou, Manou, jan live la ap pase la, ban m di yon bagay, n ap trè byen pase. Premye sa m pral di w Manou, retire foto bandi a sou pwofil ou, nou p ap fè pwomosyon pou li. Mete foto ti dam nan. Paske, yeah, nou p ap fè pwomosyon pou li, nou pa vle wè foto l. Kilè lajistis di avè l. Dezyèmman, mwen byen kontan avè nou. Dam nan se yon fanmi ki tande lajan, li vin bòykòt fi a. Nou byen mete l atè. Twazyèmman, Manou gen anpil moun nan demand lan. Mwen ta vle tout moun k ap montre la di men konbyen kòb w ap bay ou voye zèl la lapè. Se sa nou bezwen. Egzakteman, se sa m anvi fè. La se ekri m ap ekri tout moun ki voye screenshot zèl la ban mwen la. Wi, voye screenshot zèl la. Lè fini, katriyèmman. Pou m ka di tout moun men konbyen kòb nou ramase pou dam nan. Trè byen. E se sou live m ap bay li, m ap bay tout non moun ki voye lajan. Katriyèmman, mwen vle tout moun. Tami, ban m yon segond, Tami. Tami, ban m yon segond, m ap ba w pale, cheri. Sa se ekri m ap ekri tout non moun yo konnen yo voye anpil screenshot ban mwen. Mete nimewo WhatsApp la, chak moun ki voye l pou m ka ekri non, kantite lajan. Anvan n fin live la, m ap di men konbyen kòb, men konbyen moun ki bay, men tan kòb nou gen nan men nou. Se konsa m fè afè m. M pa fè afè m menm jan a tout live. E sa fè m di nou pa mete m menm jan a tout live. M pa menm jan a tout live. Mèsi anpil. Ok gon bagay tou Manou banm fini sa map di a tout moun kap monte la maten an nou pa bezwen literati nou de sak pase a nou bezwen konn kòman wap sipòte un pwen sètou aprè Manou a fè yon lòt live pou literati yo paske nou bezwen pwoteje dam nan Manou an nou pa di konbyen kòb ou resevwa sou live an nou pa di konbyen kòb dam nan te resevwa pou pwoteksyon l nou konn nan ki peyi lap viv dayè ou gentan wè pwòp fanmi gentan ap monte la ap vin fè sa manman rete manman. Pa gen pwoblèm, bèl konsèy Fanny. That's it. Manman rete manman. Mèsi anpil, mèsi anpil. Mwen menm pase ou konnen m renmen klè, m renmen klè. Se kòm m ap m ap m ap diskite l nan team nan. Mwen kwè ke tou. Epi team nan, epi depi team nan konnen se se pa se pa Valide, valide, valide. Staff Manou an pral pale avè l tou. Staff Manou an pral pale avè l paske se pa sèlman sipò ekonomik y ap ba li, y ap ba li sipò nan fason yo kapab ede l, y ap ba l kèk prensip ke li dwe akòde tou, paske manman bezwen pwoteksyon la tou. Nan moman n ap pale la, li bezwen pwoteksyon, men m kwè tout team yo, nou pral pale avè l pou ke li menm, e li kapab pwoteje tèt li nan fason ke moun yo pral ede l. Paske li pa sèlman bezwen sipò ekonomik. Si n ap gade byen, li bezwen sipò, li bezwen sekirite tou. On kote pou l an sekirite. Nou kwè tout bagay sa yo, nou gentan fè remak yo e tout pral aranje. Ok, mèsi bokou zanmi m. Kiyès sa? E, Leogane, Leogane, ou la Leogane, ou gon bagay w ap bay madam nan? Leogane? Leogane? Leogane ouvè mikwo w. Li al anba wi la. Yes, moute vin dòmi. Yes, yes, yes. Mezanmi, pase nan zèl la, n ap kontinye ede madam nan pou nou wè kòman l kapab. Zizou. Ban m di sa m t ap di a. Team Manou an, Manou, mwen vle se team ou an ki rankontre avè l, nou pa gen anyen n ap di sou live ansanm avè l. Non, pa enkyete w. Yeah, nou pa vle. Epi tou, dam nan ki te pase la, ki t ap di sa, nou gentan wè kote egritid la ye, kote rayisans lan ye, kote tout bagay yo ye. Nou gentan wè se yon egri k ap megri, li tande kòb, li konnen dam nan pral rich, se sa k fè li gentan moute l. Ou rele l ou pale avè l, ki, li pa bezwen pale avè w. Who are you? Li pa bezwen pale avè w, madam. Li se manman l pèdi, l pèdi nèt, e li k ap konn kòman pou l antere pitit li. Un point c'est tout. Ke l pran lajan an tou, l pa fè anyen avè l, sa se afè pa l. Li se manman. Li pa gen afè avè w. Li pa gen pou l pale avè w. Ki moun ou ye? Mari w ye? Ou pa mari dam nan. Bann egri. Lajan ou gentan tande la ou bezwen lajan nan men l. Bann visye. Manou, pa diskite kòb a fi a sou live la lè nou fin fè tout bagay. Exactly, wi. Mèsi anpil, Sabine. E sa m t ap di tou, wi. Wi, se sa m t ap di tou, Manou. Jis pou w kapab di moun yo mèsi, jis tout moun ki voye kòb yo, di kiyès yo ye, that's it. Ok? Jis di kiyès ki voye kòb yo, pa di konbyen yo voye. M ap mete an òd la. Yeah, pa di konbyen yo voye, jis di kiyès ki voye l, and then ou voye lajan bay moun nan. Nou trust ou, you know, so ou pa bezwen lan di konbyen kòb, paske ou konnen, Ayiti dam sa ye, so se on pwoblèm. Lè yo tande lajan sa yo, se pwoblèm. Bagay fanmi yo, pa kite fanmi yo vin pale de bagay familyal yo, yo ka regle sa ansanm, ou konprann? Jis di kiyès ki voye kòb yo, pa di konbyen kòb, montan, anyen ditou. E sa m t ap di, ou te mèt mete m anba. Mèsi. Mèsi, e nèg tonmtonm. César ap di yon bagay, César. Guys, tape ekran, tape ekran. Pa kite figi ti pitit la parèt. Madam. Jezo, eskize, gen yon moun ki mande ki non ki sou zèl la, se la belle, Petit. La belle Linda. Ki non ki sou zèl la, Jezo? Widley Petit. Widley Petit, c'est ça le nom. Pa kite figi ti pitit la parèt, madam. Madam, ou tande m? Alo, madam, ou tande m? Pa kite figi ti jenòm nan parèt. Kite vizaj ou sèlman, pa kite ti bebe a parèt. E César John, kòman w ye la? Non, mwen salye nou guys e mwen felisite nou pou gran travay sa. E remak mwen te kouri monte pou m fè an, erezman, e nou gentan gen moun ki fè l Manou, lè m te tande w pral di w pral bay montan. E sa k ap pase la mesye dam, li trè danjre. E m ap repete, li trè danjre. E te gentan gen yon konfli nan fanmiy lan, kounya la e lanmò a vin kreye plis konfli. E kidonk e afè lajan se youn nan bagay ke moun depi yo tande yo, yo manje. Mezanmi zèl la twò piti kontinye pase nan zèl la timoun kontinye pase nan zèl la. E dezyèm remak ankò Manou gen moun ki fè konnen genyen lòt nimewo zèl ki ap tape anba live lan, m ta renmen ke. Guys se nimewo 201 697 12 78 se li menm ki zèl la non moun nan se Widley Petit ok. Mèsi mèsi anpil Manou bon travay guys. Mèsi. Kontinye pase nan zèl la pou nou ede dam nan. Widley Petit ok Widley Petit se non moun ki nan zèl la e sesi nou nou pa pèsòn moun nan team nan tou pa kopye e lòt zèl yon lòt yon lòt moun lage. Si nou wè se patriyòt, nou ka kopye l. Si se Grandou, nou ka kopye l. Moderatè m yo, mete nou sou men nou, nenpòt lòt zèl ki mete anba live la, voye l ale mwen. Epi bloke moun nan, epi bloke moun nan men. Bloke moun nan sèk pou mwen la. M pral bay kèlke non ki voye. M pral bay kèlke non ki voye pou nou pa konnen anpil moun voye. Hey, Manou, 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 gen yon moun kap mete yon nimewo dam nan, pa mete lòt nimewo l te bay talè a anba live la ankò, tanpri. Nimewo l te bay talè a pèsòn moun pa mete l anba live la ankò. Pa tape l anba live la. Jiji, nimewo a pa ka al nan ekran. TikTok pa aksepte l. Mezanmi, talè, talè, gen anpil moun anba live la ki gèlè vle ede men kap mande ki dam sa. Dam sa se manman Dam yo boule pitit li a. Se grann timoun nan. Se grann timoun nan. Dam yo te boule pitit li a, se grann timoun nan. Sa vle di manman dam nan ki pèdi pitit li a. Se grann timoun nan, ok. Sa vle di dam sa n ap gade la, li pèdi 2 moun nan yon semèn. Yeah, Sarah, Sarah, Ale, mete zèl la timoun, guys, kontinye pase nan zèl la. Ya, mwen gentan fè sa deja e m voye screen nan bay Manou. Ah, ou gentan fè devwa deja? Mhm. Ok, trè byen. Nimewo an. Li dam nan te bay live lan. Mwen gentan ekri sa anba. Malerezman, pa t gen youn nan nou ki te wè sa pou m te fè l pa t bay li. Daprè sa m konnen, yo di gen nimewo aletranje ki ap rele moun Ayiti tou, ò moun nan li menm li Ayiti. Fòk dam nan fè anpil pridans avèk sa. E sa m t ap di ankò, si gen yon team Manou ki Ayiti e gen lòt moun tou, ede dam nan jere vi l daprè jan de fanmi sa a vini monte sou live lan vin pale la a. Li trè danjre. Li Ayiti, e se si yo konn kote li ye. Pandan pitit lan mouri an e mari l mouri ankò tou, nou pa janm konnen kisa k ka pase kote li ye an. Si n te ka ede li sovgade vi li, ale yon lòt kote, si gen yon lòt fanmi, lòt fanmi ki vin nan konfli ansanm avèk li yo, pa konnen kote l ye, pou mwen menm, sa k rive aswè a sitou li pa dòmi lakay li. Se sa m te rele pou m te di avèk nou. E kòb lan, yo vin tande l ap pale an, la yo tout pral al di men kisa dam nan te fè. E mwen gen plizyè mesaj ki ekri anba, m pa bezwen li yo. M pa konn si konnen te gentan wè l. Gen lòt ki gentan ap di o men sa papa l te di, si sa papa l te dat, nou pa bezwen konn bagay sa yo. Mwen wè wè Sara, m wè wi. Mezanmi, ou konnen sa moun yo pa ka konprann, yo nèke tande n ap fon ti èd, yo pa bezwen konnen konbyen kòb li ye. Ta, mwen menm, se pa pou di se, Mande tou yo menm, y ap mande yo menm k al mande. Yes, yes, yo sou lòt live y ap mande. Mwen menm m te vle rankontre a manman ti dam nan pèsonèlman. M te vle jis rankontre a manman ti dam nan pèsonèlman. Pandan lòt ti dam nan monte sou live la, li di manman an tou bò kote l la l ap kriye. M di fò m ti aske pou m wè vizaj dam nan, kòm mwen wè l sou entènèt la deja. Fòk mwen wè l. Si nou pou nou ede l non non ti bagay, kòm li gon timoun lòt dam nan kite nan men l, pitit li kite nan men l, li gen pitit pitit li nan men l, se menm pitit dam nan ankò. Donk, nou ede l. Men m pa wè pou ki rezon n ap moute la, n ap pede pale anpil konsa non. Se pa anyen mezanmi. Ou konn yon bagay Manou, an tout lojik si n te gen peyi, yo ta sipoze retire dam nan Ayiti wi. Ak tout lòt timoun nan. Sa pa egziste kounye a menm. Sa moute bwa. Lojik se sa lè. Sa son, sa otomatikman li vin yon pèsekisyon politik paske.